bat fò. Sa w gen, Babas? M renmen w deja. Bon, ok, cheri, m ap reflechi. Yon lòt fwa, ok, dakò? Ebyen, dakò. Yon lòt fwa, ale. Wouyy, sa fè m plezi. An mwen menm ki te gen tout talan sa. Wouyy, Babas pa pran pretèks, li te ka bon, li gen tèt li, sesi, sela. Mwen menm Loveny, lè m di m ap fè yon bagay, se fè m fè l. Ooh, m potko janm konn si m gen tout talan sa non mwen menm. Ah, Babas ou twò piti. Kounya cheri ou nan de pla menm. Dayè, 25 000 goud mwen gentan nan menm m pral travay pou lòt 25 000 goud la. Epi tan cheri. Kòman w ye? Sa w gen la? Ou pa konn sa w fè a? Kisa m fè? L ap griyen dan l ankò. Bonswa m di w wi cheri. Ban m di w yon bagay. Ou gentan vin kòmanse ban m dan di ou pa ban m rès lajan m nan. M pa konprann ou. E ou konnen? E ou konnen? Kisa w te fè pou m te ba w rès la? Kòman kisa m te fè a? M pa t wè w te fè anyen non. Pale m ap tande w. Ou konnen Babas sove ou pa janm di m anyen? Wouyy pitit pa fè m ri. Kòman Babas sove a? Bon m di w yon pawòl. Ou wè lajan m nan nan men w lan, w ap ban mwen l. Kòman m ap ba ou l la? Kòman Babas sove a? Sove a. Bon avan yè m a Babas, Babas sove. Avan yè w avèk Babas? Tankou w pa konnen. Sa k di se pa ou menm ki fè l sove? A bon, Jenny, ou kòmanse nan, bon m di w bagay. Bon, ey, tande m, tande m. Ou kòmanse antre nan yon lòt bagay la. Wè dayè, dayè, m te fè, oh, bravo. Ebyen, rès lajan m nan deyò tou. Si se ou menm ansanm avèk Babas ki fè konplo. Paske travay ou mache, cheri, travay ou mache. Ta sanble se rès kòb la ou pa vle ban mwen ki fè w ap di sa. Pa fè m bagay konsa tande, wè. Wè mwen menm m te fè yon bagay a de ansanm avè w, wè. Pa bat m gaye sou ou, cheri. Tande sa m di w la? Se sa m ap fè. Wè, e mwen ki pral gaye sou ou paske lajan k nan men w lan w ap ban mwen. Ok Jenny, pa gen pwoblèm. Kòm ou jwenn ansanm avè m, ou di Babas sove, mwen menm te ansanm avèk Babas avan yè mwen menm. Kòm ou di l sove, kòm e kot mennaj mwen m ap rive la, e bon zanmi Babas li ye, m pral kote mennaj mwen an, m pral eseye mande l, epi sa k tonbe m ap vin di w. Silvouplè sè m nan, m pa bezwen konn sa k tonbe. Silvouplè sè m nan, wè depi w rankontre avè m, ranje ti kèk lajan m nan ban mwen. Paske m te fè ti kèk lajan m nan nan. M travay pou lajan sa. Ki travay ou fè? Ah bon? Jenny, ban m di w yon bagay, ou pa ka ban m presyon nan Pòtoprens tande. Anbi ou pral wè sa tande. Ou pa konn ak kiyès ou annafè la tande. Ou pa konn ak kiyès ou annafè la. Ou wè lajan m nan, m p ap pale pou li ankò. M p ap pale pou li ankò. Jenny kisa? Ban m di w yon bagay. Jenny kisa? Kòm m pral kot mennaj mwen an, mwen pral eseye mande l si Babas ale vre. Ou konnen Babas ale. Men wè si e sèlman si Babas sa la, w vin ban m langaj sa yo, ou ta retounen ak nonm ou, pou te ka manje rès kòb mwen an, e sou fiyèl mwen w ap pase. Sa k pase? Se pa mwen m la, depi maten m chita ap fè m mache, m mache, m mache. Toujou gen pwoblèm. E si ke m pa t fè yo, ou t ap plenyen. Men ke m toujou mete m an pozisyon pou m toujou fè w santi ke w nan po w, toujou fè ti soti ansanm avè w. Nou poko menm gen 2 jè de tan, ou gentan ap plenyen, m ap fè w mal. M pa konn si mwen tande, an pasan kòman w ye, kòman semèn nan te ye? Bon, tout bagay te trè byen, tout bagay te anfòm, men sof ke ou menm ki te manke m senpleman, paske w gentan konnen depi ke w pa bò kote m, waw, bagay yo pa fin yès. Apa de sa, tout bagay anfòm. E pou ou menm? M byen gras a Dye, m anfòm wi. Di m sa k pase? Kòman zanmi w lan ye? Monchè, misye anfòm. Men, dènye fwa ke m sot kwaze a misye la, misye pa t bon ditou. Sa l gen, l malad? Misye pa malad, men misye ap eksplike m yon pakèt bagay konsènan de sitiyasyon ke li twouve l. Misye fè m konnen ke l ap kite peyi a, li pral Sendomeng paske bagay yo melanje nan men l. Men l pa vle eksplike m sa k ap travèse l. M konseye misye, m di l, pou ki rezon, èske se meyè chwa a, èske se solisyon an sa? Li pa wè, li pa tande, li di m li oblije ale. Oh, men dènyèman m te wè l. Men kounye a kòmsi m tande yon bagay yo di m li pa la. Sa k fè m oblije mande w paske m konnen e bon zanmi w li ye. Ebyen, sa w tande a pa gen a sòti de la, se sa l ye. Jan ke w wè m di w lan, misye kite peyi a, misye al Repiblik Dominikèn. Se jan m di w lan. Oh, ebyen si toutfwa ke misye chwazi bay vag, li dwe sispèk ke vi l an danje. Bon, tou resamman, paske si ke li pa t sibi kèk menas kèlkonk, ou di mwens, m pa panse ke li t ap nèk leve kite peyi a, san okenn rezon. Si ke l leve e so li soti, kapab li pa santi l anpè, li gen yon pwoblèm kanmenm, menm si ke li pa vle di m, m mande l. Li pa vle di m, m pa konnen. Hehehhe. M sezi bagay sa. An misye nèk rete konsa li jis sòti, li ale Repiblik Dominikèn. Men sak pase waw m wè sisi ak sa men poukisa menm sa. Ay non se pa anyen jis ou konnen m konn e zanmi w l alèz avè w anpil. M jis di w sa, m ka jis mande w pou li paske w konn toujou ansanm avè l. Wi. Jan m di w la e konsa, an pasan cheri sa w renmen konsa menm. Ah. Ki konsa pitit, gras Bondye. Avèk tan sa nap viv la la, ou wè moun ka, ou wè moun ka, ka, ka nan po yo, sitou nan peyi ke nap viv. M pap ba w manti cheri, jodi a ou foure 7 bote. Men se kòm toujou, poukisa w oblije di m sa? E m pap ba w manti, si m te chèf m tap arete w. Poukisa? Paske w twò bèl. Jan machin lari a bèl konsa. Ou wè pandan map di sa la, mwen m pa menm vle m sòti non. Dayè mwen m di konsa lari an pa menm bon menm. Lari an pa menm bon son kesyon de kidnapin, kidnapin, kidnapin. Mwen m pa menm vle m sòti. Ou wè m, paske se pou ou, paske ou konnen pou ou m prèt a tou. Rezon sa ki fè ou wè m pran lari. A men cheri, nou gentan konn kijan tout bagay yo ye. E pa nou ki ta vle sa, men moman sa yo, fòk nou enjoy nou, fòk nou pran ti plezi nou tou, fòk nou fè ti viron, paske sa fè lontan. Antouka, pa la gras de Dye nou konnen nou sòti e n ap antre paske e Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Se sa k fè m pa pè tou, se sa k fè m pa pè, men m pa wè a ki enterè tou e Babas mwen te rete l kite peyi a. Depi ou gen Bondye avè w, kisa, kisa, kisa ankò pou w ap chèche ankò? Waw men cheri, m pa ka konprann non. Men sa, sa pase l ale. So, paske l wè Rete pap bon pou li men chet mwen mize sou sa poukisa tout bagay sa poukisa mize sou bagay sa. A se pa anyen ditou ou konnen se zanmiw ebyen se zanmiw m konprann se zanmim tou m ka mande pou li se rezon sa ki fèm mande pou li. M konprann men chet m pa wè pou ki rezon m oblije fokis fokis sou sa pandan se tan gen yon ti ba pi ba la sa w panse si n al pran yon ti byè. Bon nou gentan fè yon pakèt tan wi m pap rete fè anpil tan ankò m panse ke pap gen pwoblèm nou prale. Men, admeton ke nou pa fè anpil tan. Ok chérie. Depi lè fyèv la fin banm la tankou m pa menm jan ankò, m tankou li pèdi yon bagay. Ou pèdi bon sans ou menn. Sa e sak pi di an menn wap pran 10 tan menn pou rekipere w baz. Kounya sak rete menm? Ha? Bagay lòt peyi. Sa ou konnen menn, ou konn kijan bagay yo ye menn. Nou la menn, nap lite menn. Ou konnen lavi an menn son lavi de lit li ye menn. Konba, sa vle di ou pa ka rete, ou pa ka ret konsa menn. Ou konprann sa m di w menn? Antouka frè nou bezwen konba. Ok, nap pale menn. Apwopo de bagay nou te pale a, nou te de pwojè nou ta pral mete sou pye a avèk frè m. E ou konnen tèlman travay ou te anpil, m pa t gentan gen chans pou m te di w mèsi paske ou te bay prezans ou e answit ou te bay èd ou tou. Ki fè jodi a se youn nan pi bèl okazyon pou m te ka remèsye w pou pwojè a. Malgre m pako fin konkli men ou konnen n ap travay so fò m di w mèsi paske travay la se lè moun nan ede w fòk ou di l mèsi li ka ankouraje. Antouka bro, anpil mèsi man, anpil mèsi bro pam. Monchè, bagay sa ye frè, nou pa gen pwoblèm, paske se pwomèt nou te pwomèt travay, n ap travay, ou konprann sa m di nou? Sa vle di, se konsa l ye menm. Kolaborasyon an baz li vrèman enpòtan. M rete konsa m pa wè w m pa tande w. Ah madanm ou konnen m pat gen tan. Ou konprann? Se sa k fè nou pa t janm wè. Apre sa, sa w regle menm? Ah, ou konnen pitit, vye fèv sa k deyò ap pase sou moun, kraze zo moun. Ay, di m tande. Oh, pitit, sa m pase. Pitit, gen de lè m santi m vle, tèt mwen vle pati. Epi tou, ou konnen, nan moman m vin rive a tou. Se Bondye k fè m te gentan voye moun, m tande yo rele Babas la yon kote. Si m pa t gentan mete l yon kote, m panse tèt mwen t ap pi fè m mal ke jan l te fè m mal la. Sa k pase? Ey, an palan de sa, m tande Babas sove. Babas sove? Se sa wi, m tande. Sa k fè l sove la menm? Sa m konnen? E ou pou m ta mande paske mennaj ou li ye. Mennaj mwen? Pou depi m te di w m te gentan mete mesye sa poze. Lè m te di w m te mete l poze a, se pa pou yon plezi non m te mete l poze. E, m konnen se yon blag w ap fè. Blag m ap fè? Kounye a cheri m met tèt mwen nan sou zepòl mwen, epi tou pou m jwenn yon moun pou m fè vin. M pa ka nan jwèt timoun. Gen yon moman m rive la, moman sa pa moman pou m nan jwe toujou. E se yon moman de refleksyon. Èske w konnen, èske l sove tout bon vre? E sa m bezwen konnen. M pa tande pale de moun sa menm non. Bon, fè l konsa. Si l sove. Ou gentan konnen l sove. Non, ou konnen. E pa ou ki te madanm ni? A pa m te vin mande w. Atansyon. M byen kwè ke se ou menm ki te vin pale avè m de Babas. E menm lè ou te vin pale ansanm avè m nan, m te tou di w konsa e m kite ansanm avè l. Men m pa wè rezon kounye a w ap di m se mwen ki madanm li non. Ok, ok, madanm, an nou kite sa. Men m tande yo di l sove. L ap mennen sa l bon. Mwen, m ta bezwen konnen kisa k fè l sove. Men non, se mwen menm ki te met tèt mwen atè pou pa l pa t tonbe nan je m. Li te pran m pou egare. Kounye a li jwenn avèk yon, li do jwenn avèk yon zo k kole nan gòj li. Ou konn sa k fè l sove a? Ou konn sa k fè l sove a? Se bon ya. Ou pa m toujou konsidere w kòm yon pi bon zanmi tou, m pa janm tankou kite anyen mete nou nan divizyon. Okipe moun, okipe moun. Se kounye a m kòmanse wè pitit. Si w pa t vin mete l atè la, ou t ap planche w la. Plase tèt mwen sou zepòl cheri. Kote w prale? W ap trennen m dèyè w. Ah, bon nou gen lontan nou pa wè. Sa sa fè ou te rive ansanm avè m, se pa yon lòt moun okontrè. Anbi ok, ann al non. Kòm e ou k ap mennen m, ok? Ok, ala. Ah, ann mache vit pou n ka rive, tande, paske m pa rive nan lari zafè sa. An pasan laba, ya ap frape rèd rèd. Lè, depi frape l ap frape. Ou konnen, ou konnen bagay yo frè, se travay. Konnen ke a chak epizòd sou tè sipoze pi frape toujou. E se inisyativ sa m pran pou nou ke chak shoot nou lage pou pi frape ke sa k te la deja. Se sa. Pil respè men, paske mwen toujou kanpe la avè m men. M p ap ba w manti men, m renmen fò e pou mwen la papa. Ah ben, pa gen pwoblèm, paske ou gentan konnen men, se objektif lan sa bay. Sa vle di men, nou plis konfò nou. Ou konprann sa m di w men, paske travay la men, li enpòtan. So, gen kèk bagay men, pou n rive o somè, nou gentan konn kijan kèk bagay ye. Se ke se met grenn li ye pou n frape a, se bon. Apre sa men, kòman fanmi an ye papa? M pa t gentan gen chans mande w. Monchè, nou sot pale klè baz. E fyèv la menm k ap kraze m. Sa menm, m pa konnen èske se te yon epidemi li ye, men tankou chak moun pran men sòl ladan li papa. Gad, mwen m pa p ba w manti, m poko genyen l non, men m ta swete l pa rive sou mwen papa. Aprè, m p ap ba w manti, si l pran bòs mwen, yo. Paske men, yo, bagay yo vrèman, yo, fyèv la raz wi men. Poukisa w konnen m vin kote w la? M sezi vre, m mande mennaj mwen an, li di m konsa, Babas al Sendomeng. Babas al Sendomeng, se pa yon bagay ou te konnen? Antouka sè m, m p ap nan pil pale ansanm avè w pou ban m ti tèt lajan m nan, se sa m te di w wi. Se sa m te di w. Ban m di w yon bagay cheri, ban m fè w depoze sa la. Kote w konn tande lajan konn rive nan men ougan pou l tounen? Ou gentan ban m yon kòb ou di pou m ba ou ankò. Sa vle di ou p ap ban m lajan an? Non cheri. Bon tout bon ke se ou ki ta dwe ban mwen kòb mwen an. Sa k fè w pa ban m lajan an? Pou m konnen anvan. Kisa k fè w pa ban mwen? M pap ba ou paske l gentan nan men m, m gentan boule l. M twò piti. E vre nan tan sa pitit ou 25 mil goud t ap rive nan men m. M gentan.